What's up, what's up? Nou tounen pou nouvèl videyo sou chanèl Relax. Lanè sou DC, jodi a m pote de news pou nou bay yo pa anpil. Premye news se sou Rick Ross k ap konpare Biggie avèk Tupac ansanm avèk nouvo jenerasyon yo, tankou Young Dolph avèk Nipsey Hussle. Dezyèm news la se sou NBA Youngboy k ap sòti yon mixtape avèk Quando Rondo. Anvan n kòmanse videyo sa, m ap di w al bay jèn talan sa sipò paske l ap fè yon bèl travay nan mouvman trap la. Non misye se Canelo Young Rich Gang. Misye gen yon bèl mizik move move. Tit la se Epa w fè stil sou mwen. Ou ka vizite misye sou YouTube tou, ni sou SoundCloud tou. Apa w fè stil sou mwen? Apa w fè stil sou mwen? Manje lajan m ou pa jere m. Apa w fè stil sou mwen? Apa w fè stil sou mwen? Apa w fè stil sou mwen? Ou pa Rutshelle, ou pa Bedjine, pa vin fè stil sou mwen. Apa w fè stil sou mwen? Apa w fè stil sou mwen? Manje lajan m ou pa jere m. Apa w fè stil sou mwen? Apa w fè stil sou mwen? Apa w fè stil sou mwen? Ou pa Rutshelle, ou pa Bedjine, pa vin. An nou vin nan premye news lan. Premye news lan se sou Rick Ross li ye k ap konpare Biggie avèk Tupac avèk nouvo jenerasyon an. Anvan n kòmanse videyo a, m ap montre w kiyès ki Tupac la. Kounye a, m pral montre w kiyès ki Biggie a. Struggle, you know what I'm saying? It's all good, baby, baby. It was all a dream. I used to read Word Up magazine. Salt-N-Pepa and Heavy D up in the. Anvan n vire nan dosye Rick Ross la, m ap di w nèg sa yo enkonparab, nèg sa yo timoun piti yo devan Tupac, nèg sa yo pa ka konpare. Se pa diss m ap diss yo non, men level Tupac pa level nèg sa yo. An nou vire pou dosye Rick Ross la. Rick Ross jistifye tèt li, se pa konpare l konpare nèg sa yo Tupac non, li di pou nouvo jenerasyon nèg sa yo bay anpil pwoblèm. Nipsey Hussle avèk tout Young Dolph. Rick Ross di sa fè l renmen nèg sa yo paske yo rape prèske menm jan avèk Tupac. An nou vire nan dènye news la. Dènye news la, ti senp news ye sou NBA Youngboy. Labèl NBA Youngboy la anonse ke li ap sòti yon mixtape avèk Quando Rondo, men l pa di ki jou, l pa di ki dat. A vle di bagay yo ap prepare. Albòm la ap rele Who Dey Hey. Pa bliye al abòne a chanèl achte bon pèpè, w ap jwenn bèl mayo, bèl jeans, bèl pantalon nan men 7777. Nenpòt bagay ou ta renmen, rele nan nimewo sa 43 79 19 78 pou w ka pran pa w la. Di sa w panse nan espas kòmantè a poutèt Rick Ross konpare Biggie avèk Tupac avèk nouvo jenerasyon ki se Young Dolph avèk Nipsey Hussle. Mèsi anpil paske w t nan fen videyo a, si w renmen kite kòmantè pa w, ba nou like epi gang gang.